mwen se Esther. Aprè midi a mwen la ansanm avèk nou pou m kapab prezante nou yon resèt ki se pizza quesadilla. Pizza quesadilla li se yon resèt ki trè fasil, li varye, ou ka fè li nenpòt jan w vle, nenpòt sa w renmen w mete ladan l, ok. Mwen menm pou nou, aprè midi an, mwen pral prezante li sou 3 fason. Premyèman, m ap fè li avèk pepperoni, nou konnen pepperoni, ok. N ap fè l avèk ham ki se ham, janbon, epi nou bezwen cheese pou nou met ladan li tou, nou bezwen sòs pizza, ok. Oubyen tou, ou menm k ap fè l lakay ou ki pa gen sòs pizza, ou ka itilize ketchup pou fè li, ok. Men pa bliye dèfwa sòs pizza yo, dèfwa gen yon ti spicy ladan li, e dèfwa ou ka pile yon ti pèsi bwase ladan, just pou ba l yon ti gou, oubyen ou ka pile yon ti garlic, yon ti lay met ladan. Epi nou pral fè youn avèk vegetable, n ap fè rapid pou videyo a pa twò long. Epi, n ap, ok. Quesadilla, kisa li ye? Pizza quesadilla, kisa w bezwen pou fè l? Nou gen sa ki se quesadilla. E ki pral fè pizza quesadilla a. Men, vrè non sa a se tortilla. Ban m montre nou kòman li ye nan bèg sa konsa. M achte sa, gen plizyè non, men sa se sa m achte a, men li rele tortilla. Epi mwen achte parmesan cheese la ki tou rape a pou nou fè li, ok? Nou prale kòmanse rapid. Pou nou kòmanse, kisa nou fè? Mwen pran yon gwo dan lay oubyen 2 dan lay, sa depan gwosè lay ki nan moun nan, nou pile li. M ap mete sa yo akote. M ap mete sa yo akote jis pou mwen ka fè pi rapid. Tout sa nou pral itilize yo, ok? Sa se yon bè, tankou bè Marianne, mwen pran li, mwen chode li pou l te ka fonn, epi pou n al mete li nan lay la, ok? Pa bliye pilon sa, se pilon Esther, ou wè non m sou li? Ok, pa di. Ok, n ap pile lay la. Lè nou fin pile lay la, kisa n ap fè avè l? N ap mete li nan, ou pile li, kraze l byen kraze. Lè nou fin kraze lay nou, kisa nou fè? Nou mete li nan bè a. Ok, n ap fè rapid. Nou mete li nan bè a pou li kapab bay quesadilla a bon gou. Ou konprann? Se pou ka leve gou l nou itilize bè a. Ok. Nou brase l. Nou brase garlic la ladan, nan lwil la. Alò, lwil bè a, wi, se yon bè li ye, ok? M ap bezwen kiyè sa ankò. Te mete pilon mwen la. Kisa nou pral fè kounye a? Nou pral fè kounye a, sonje sa se pizza sauce mwen itilize a. Ok, m sonje montre nou tout. Sa se pepperoni m achte a. Ok, se avèk yo nou pral sèvi. Mwen gentan retire tout sa m ap bezwen. Sa se oliv la. Oliv mwen itilize, mwen retire tout sa m ap bezwen. M sèlman te kite boutèy yo bò kote m pou m ka jis montre nou ki piman mwen te itilize. Men mwen gentan retire tout sa m pral bezwen. Sa n ap fè a vegetable a, kisa n ap fè l? N ap fè li avèk spinach. Spinach la mwen deja rache, mwen lave l, mwen rache l, epi m chode l nan yon ti dlo cho. M pa bouyi l kwit li non, m chode l nan yon ti dlo cho jis pou l ka lage kò l, pou nou ka mete l tankou yon spinach ou t ap mete nan yon pizza. Kòmanse, sa se garlic la m te fè a. Kisa m fè a garlic la, a lwil, a bè a, mwen pase li sou quesadilla mwen, ok. Mwen kòmsi m bere li avè l, byen bere. Mwen bere li byen bere. Epi lè m fin bere l, kounye a kisa m fè? Mwen vire l. Mwen vire l fas. Lè m vire l fas, kisa m fè? Kounye a mwen pral itilize sòs pizza. Byen rapid, n ap fè sa. Chodyè mwen gentan cho. Sa se sòs pizza. Ou mete li kantite ou vle. Ok? Sa se sòs pizza. Ou mete li. Lè m fin mete sòs pizza, kisa m fè? Mwen mete cheese. Mwen mete cheese mwen. Ou mete cheese la nan jan ou bezwen. Sa depan kantite ou renmen ladan. Ok, m pa mete twòp cheese. Epi lè m fin mete cheese, mwen mete pepperoni mwen. Swiv avè m byen rapid, m ap fè sa rapid. Ok. Epi lè m fin met pepperoni, kisa m fè? Mwen vale pepperoni m met ladan. M fin met pepperoni, kisa m fè? Mwen pran spatule mwen epi m fèmen. Mwen fèmen li. Se met yon ti cheese anlè l pou l ka pèmèt li kole. Met yon ti cheese tou piti anlè pepperoni an pou l ka kole. Epi kounye a m poze li. Kounye a m ap kite l pou l pran ti koulè, l ap vin pran ti koulè jòn. Ok. Chodyè sa ou pa bezwen mete grès ladan l lè w ap sèvi avè l. Se sa k fè anndan l nwa. Lè w ap lave l tou, ou pa ka lave l avèk pay de fè pou l pa dekale l. Si l dekale, li pa bon. Ok. Sa se premye a. Kounye a nou prale pou dezyèm nan. Dezyèm nan kisa nou, kòman nou pral fè dezyèm nan? Nou pral itilize prèske menm metòd la, men nou pral itilize yon lòt, nou pap itilize pepperoni, nou pral itilize ham pou li. Ok? M vire li pou m ka ba l lòt bò a koulè. Wè kòman l gentan pran bèl koulè. Li vrèman bèl e l gou. Timoun m pap ba nou manti bagay sa yo gou oh my God eskize m plede di timoun ok sa se prèt nou pou nou al koupe li yon moman l kwit ok li gentan kwit epi kounye a m ap prepare mwen pou dezyèm nan wè li dezyèm nan. Si l te pli laj, m t ap met toulède ansanm wi, kite m etire premye a, ki kitan bon. Epi kounye a, m prale pou dezyèm nan. M ap still itilize garlic mwen. M ap still itilize garlic la, pase garlic la li menm se pou l ka fè l gou m mete l. Garlic la avèk bè, bè Marianne oubyen mwen renmen itilize yon bè ki rele imperial, imperial, imperial la vrèman gou mwen renmen. Ok, lè m fin pase bè a mwen vire l. Mwen mete sòs pizza m ankò. Mwen fè sa rapid pou videyo a pa twò long. Lè m fin mete sòs pizza. Lè m fin mete sòs pizza. Mwen mete cheese. Aprè cheese, mwen mete jambon, sa ki se ham nan, jambon, oubyen ham, jan w rele l la. Ou ka fè l avèk chicken, ou ka fè l avèk ze, ok, se jis pou videyo a pa twò long, ki fè mwen pa gen tan, mwen met yon ti cheese anlè l, sonje m toujou met yon ti cheese anlè l, dekwa lè m vire l pou l ka kole sou li, pou tou de bò yo ka kole. Sa se sa k fèt avèk ham nan. Ok. Epi apre sa, m pral montre nou kòman pou nou ranje l nan plat la pou nou sèvi lè n ap sèvi moun li. Ok, n ap kite l la pou l fè yon ti kwit. Li pa pran tan, depi plato gentan byen cho, li pa pran tan pou l kwit. Nou vire li. Pandan lòt bò a ap kwit, epi n ap prepare nou pou twazyèm nan. Twazyèm nan ki se cheese. M ap bezwen plis cheese. M ap bezwen plis cheese. Ok. Pandan n ap prepare pou twazyèm nan ki se vegetable a. Konsa. Ok. Pa bliye m toujou di nou, mwen menm lè m ap fè resèt m pa fasil mete gan, sitou gan toujou fè chofe men mwen. Sèlman ou bezwen pou zong ou pa long, epi fòk zong ou pa long, fòk yo clean. Ou pa dwe mete cutex nan zong ou lè w ap sèvi nan kwizin, ou pa dwe non zong ou pa dwe gen cutex ladan l, epi zong ou pa dwe long, epi li dwe clean. Premye sa ou fè avan w antre nan kitchen nan, avan w kòmanse sèvi se men ou lave avan w prepare tout bagay. Ok, m kwè nou tout nou konn sa. Alright, n ap fè rapid. Ok, sa se dezyèm nan. Epi nou prale pou sa ki fèt avèk vegetable a. Pou sa ki fèt avèk vegetable a, kisa m fè? Mwen pase napkin ladan pou m clean li, pou m retire ham nan. Ok, pou m retire ham nan. Pase chodyè nou still cho. Ok. Nou fè menm pwosès la ankò. Nou fè menm pwosès la. Nou lage, kisa, nou lage tortilla nou. Epi nou pral bere l avèk garlic la. Ou konnen garlic la, li menm li bon nan tout bagay. Bè Marianne garlic. Pa pou l ka ba l bon gou. Epi m vire l. Depi w fin bere l avèk garlic a bè a, ou vire l. Lè m fin vire l, kisa m fè? Mwen mete yon ti sòs pizza. Epi ou menm tou, si w pa vle ketchup, ou pa vle sòs pizza, ou ka fè l avèk cheese la sèlman, ok? Ou ka fè l avèk cheese la sèlman. Ok? M pa mete anpil sòs tou ladan. Ok? M mete cheese la. Prèske se menm bagay, sèlman ou ba l different flavor. Sa vle di ou fè chak yon gou diferan. E prèske menm bagay la. M manke boule wi. Ok, epi, kisa m fè? Spinach la m te rache l tikal tikal, m te krache li epi kounye a ou mete spinach ou. M te gentan rache spinach la, m degoute li epi mwen mete spinach ou. M te chode la yon ti dlo cho, m mete pepperoni m, pepperoni ladan. Aprè pepperoni an, mwen mete oliv. M ap fè rapid pou videyo a pa twò long. Mwen mete oliv ladan. Sa a bon. Mwen renmen oliv la pepperoni ki ladan l, spinach. Ou konnen depi bagay la se vegetable li toujou pi bon. Ok. Epi, mwen mete yon ti cheese anlè l jis pou l ka byen kole. Epi apre sa, kisa nou fè? Nou fèmen l. Kounye a, lè nou fin fè 3 sa a, m pral montre nou kòman prezantasyon an ye. Ok? M pral montre nou kòman prezantasyon an ye. Ok? Sa se twazyèm nan ki se vegetable a. M make sure l byen fèmen. Epi, pou m vire li. Pou l pran koulè. Ok? Ok, sa se sa ki fèt a vegetable a. Waw, li pran bèl koulè. Ok, kounye a, kisa m ap fè? Mwen prale koupe yo epi pou m ranje yo nan veso, pou nou ka wè kòman sa ye. Kite m move sa pa dèyè. Ok, m fèmen recho a. Epi nou pral koupe li. Nou pral koupe chak, mete nan yon veso, epi n ap wè kòman m ap dekore yo. Ok. Ok, nou pran sa pepperoni an. Ok, talè nou pral wè kòman prezantasyon an fèt. Mete yo nan 3 asyèt diferan. Epi pou m montre nou kisa kòman mwen pral fini yo. Ok. Mwen te poz videyo a pou m te prepare salad la mete ansanm avèk li. Ok, sa se sa nou fè ansanm avèk vegetable a. Sa nou fè a vegetable a, nou wè kisa m mete bò kote l. Mwen mete cucumber avèk tomato bò kote li. And then mwen mete ketchup la. Ou menm tou ou ka chwazi ki dressing ou vle manje ansanm avèk li. Sa se sa ki fèt avèk ham nan. Sa ki fèt avèk ham nan. Epi mete yon ti salad leti bò kote li, ok. Epi sa ki fèt avèk pepperoni an. Epi nou mete yon ti fwi bò kote l, strawberry, grape avèk pineapple. Non, not pineapple, apple, pòm, pòm. Ok. Nou mete yon ti pòm bò kote l, nou wè li. Ok. Nou wè li, epi swete nou enjoy li lè nou fè li, paske li vrèman bon, sitou sa ki fèt avèk vegetable a, li vrèman, vrèman bon, ok, pa bliye toujou mete ti garlic a bè a ladann, li ba l yon bon ti gou, ok, se te yon plezi pou m te la avèk nou, n ap wè pou yon lòt videyo ankò, ciao!